Hey, super! Alò, nan dezyèm videyo sa, nou pral wè, pa egzanp, kèlke enfòmasyon trè, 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 trè enpòtan ke m te vle pataje ansanm avè nou. Youn nan premyè enfòmasyon yo se, pa egzanp, lè w klike la, sou sa la, ou al nan votre profil, ok, ou tonbe la, ou gen connexion et sécurité. Ou, pa egzanp, gen modpas ou la, ke w gen dwa chanje si w vle, oubyen ou gen dwa chanje nenpòt ki enfòmasyon ki la, ok. Epi ou gen sa yo rele une question secrète, ok. Kesyon sekrèt lan li enpòtan pou mete yon kesyon ki pèmèt ke si yon moun ap fòse aksè, a di ap bat pou rantre sou kont PayPal ou, yo gen dwa poze l kesyon sa, e si l pa gen repons lan, men yo p ap ba l aksè, y ap bloke kont lan, zam lan, pou yo evite ke lòt moun gen aksè a kont lan. Si toutfwa kòmsi ou pèdi modpas ou, ok. Ou pèdi modpas ou. An palan de sa, si nou bezwen konn kòman pou nou kreye 10 000 modpas, sa vle di si w bezwen, se pa bon videyo a, men si w bezwen konn kòman pou kreye, di pou ka gen kenbe modpas nan tèt ou. Pa egzanp, mwen, m gen prèske 50 modpas nan tèt mwen, ke m konnen totalman, sa m di w lan, gon teknik ke m te aprann, m gen dwa aprann nou sa. Se pa bon videyo a, men di mwen, voye mesaj ban mwen, di mwen si n ta renmen konn sa, paske vi ke nou konnen nou gen aksè a yon pakèt platfòm, yon pakèt modpas. Aprè, se vre ke w ka itilize yon lojisyèl tankou, kòman rele sa, LastPass, ki ka pèmèt ou fè sa. Bon, dezole pou parantèz sa anndan videyo PayPal nou an. Ok, bon, cool, let's go. Donk, vwala, pou modpas, e gen kesyon sekrèt lan ka pèmèt ou mye sekirize kont lan, li sipè enpòtan ke nou mete sa, ok? Sinon, dezyèm enfòmasyon ke m te bezwen wè ansanm avè nou, se pa, nou prale nan paramètres du compte. Ok, nou prale la. Pa egzanp, ban m klike osi, m kwè, ok. La, pa egzanp, lè m klike sou limit. M te bezwen vrèman, m pale de sa deja, ok? Men m te vle, pa egzanp, li sa ansanm, anfèt, li sa la ki make: pour des raisons de sécurité, il existe des limites initiales relatives au montant que vous pouvez recevoir, envoyer, virer et détenir sur votre compte PayPal. Il est très simple de supprimer ces limites. Nous avons simplement besoin d'un peu plus d'informations pour commencer. Cliquez sur le bouton lever les limites. E imedyatman ou klike sou bouton an, boum, yo pral mande w des enfòmasyon k ap pèmèt ke yo ba w aksè pou w ka leve limit la. Donk, se jis pa mezi de sekirite. E poutèt sa, mo ki enpòtan pou nou, mwen di sa nan lòt videyo a, men mwen vle mete aksan sou sa la, se resevwa. Vi ke ou gen yon boutik, ou pral resevwa peyman, donk se poutèt sa li enpòtan, ok? Resevwa, sa vle di nòmalman, la, m kwè nou, la w ap tou, ou tounen otou de 2500. Imedyatman, si boutik ou dekole baz e ke w pa ka resevwa an lajan, donk l ap trè, trè fè ou mal. Èske w sa m di w lan? E l ap, kòm m te ka di, ap frape biznis ou. Donk, e poutèt sa mwen retounen sou li, mezanmi, mwen mete aksan sou li, bay enfòmasyon yo, vin sou kont lan, leve limit kont lan, ok? N ap retounen sou paramèt kont lan ankò, nou prale nan yon lòt onglè ki se information sur l'entreprise, e n ap klike sou mettre à jour. Ok? Lè pa egzanp, an anglè, n ap wè l, ok? La, sa se fich, m te ka di, teknik de biznis lan. Ou wè sa m di w lan? Ou gen dwa gen plizyè biznis anndan kont PayPal ou a, men biznis sa la, sa se fich teknik li. An palan de sa, fò m retire sa paske m gen fich teknik biznis sa deja sou lòt kont PayPal mwen. Ok? Donk vwala, ou gen tout enfòmasyon la ke yo bay un petit peu. E nou prale la, se la sa pral enpòtan pou nou, pral montre nou sa. Ok? Pa egzanp la, gen non, date de création. Donk ou mete date de création biznis lan. Ki non, pa egzanp, tu vois, nom figurant sur le relevé de carte bancaire. Ou mete ki non ki pral parèt sou kat bankè moun yo. Pa bliye mwen di nou sa deja, enpòtan pou nou mete enfòmasyon sa. Pou moun yo lè yo rive sou relevé kont yo, pou yo pa di, oh, kisa sa ye la? Ou sa m di w la, epi vin mande ranbousman, vin anmède nou, ok? Donk, sinon, pa egzanp, site de vente en ligne, ou pral di autre, epi w ap mete, pa egzanp, Shopify, men kisa w vann, men kisa w vann, men kisa w vann. Se la pou n mete sa. Enpòtan, les gens, ok? Enpòtan. E la, pa egzanp, se pi gwo, pi gwo bemòl. Si gon bagay pou nou retni, pou nou sovgade nan tèt nou, nan videyo sa yo, se sa la, sitou pa rapò a PayPal. Montant moyen par transaction. La, li pèmèt, li di PayPal, se di sa yo rele panye mwayen. Nou konn sa yon panye mwayen. Se di ou gon nonb d'acheteurs, ou divize l pa nonb de vant ke w genyen, li ba w sa yo rele yon panye mwayen. Se di an mwayèn konbyen moun yo depanse sou boutik ou a, ok? La, nou menm, nou pral mete, pa egzanp, an mwayèn, ou mete antre, dizon, pa pèsòn, ou gen dwa mete antre, mwen, nan pa m nan, m mete antre 1000 e 2000 euro. Vi ke nou menm nou vann nan, kòman m te ka di sa? Kòman rele sa ankò, Bondye? Paske sou platfòm Business Academy an, vi ke nou ba, m panse fòmasyon sa nou achte li, wè sa m di w lan, nou mete pa egzanp jan de montan sa yo pou pa egzanp, platfòm Business Academy an. Pou platfòm, pa egzanp, ajans mwen an, mwen mete sa ki pi gwo a, sa vle di antre plis de 10 000 euro, sa m di w lan, antre, non, mete antre 5 000 e 10 000 euro, sa vle di pa rapò o kontra ke nou genyen avèk de sosyete, sa m di w lan, pou de kanpay de marketing. E lòt bagay ki gen, pa egzanp, yo di volim mansyèl. Lò kounye a, ou di, ou menm pou, ann di kòmsi pou e-commerce lan, nou pral di pou e-commerce lan, w ap mete pa egzanp antre 249 e 499. Poukisa m di sa? Sa l depann. Èske w panse yon kliyan ka vin nan boutik lan, l achte jiska 250 euro, 250 dola nan boutik lan? Nou mete l la, paske w pa janm konnen. Paske, pa egzanp, w ap fè biznis lan, men, ou gen dwa, pa egzanp, deside vann yon pwodui, demen w di, a, pwodui sa p ap mache, sesi, sela, m pa konnen pou ki rezon, w deside chanje boutik lan totalman, e ke w vin vann lòt pwodui nan boutik lan, sof ke w bliye, ou bliye ke fòk w al rekonfigire kont PayPal ou, oubyen kont Stripe ou. D'où la rezon ou gen dwa mete de limit pou fè an sòt ke si w atenn limit sa vrèman, se ke w vrèman gen siksè, sa m di w lan, avan ke PayPal ek ou di, a, ou ap depase limit ke nòmalman w te di ke w ka resevwa sou kont lan, kisa k ap pase nan biznis sa, e a se moman la ou gen dwa tèlman gentan gen siksè, paske si w gen moun k ap achte lakay ou pou 1000 euro an mwayèn, sa m di w lan, se ke w kòmanse fè bèl kòb, e a se moman la ou gen dwa voye tout dokiman ba yo, tout aktivite w, e ke yo ranje sa, ok. Mwen, m konseye nou mete l antre, pa egzanp, 249 e 499, oubyen ou mete l, antouka, mete l yon ti jan antre sa ou plis, ok. Donk sa se nou menm. Ou lè sa ou mete montan mwayen pa tranzaksyon, sa vle di pa tip dacha, sa m di w lan, pa sesyon dacha. Volim mansyèl, mwen mete antre 500 e 1 milyon. Enpòtan les gens. Mwen konseye nou mete sa. Ou pa bezwen mete plis de 1 milyon. Mwen konseye nou mete sa. Poukisa sa enpòtan? Ou pa egzanp, ou gon boutik Shopify ki dekole pa egzanp. Ou jwenn yon winner li dekole. W ap fè pa egzanp 2000, ann di 1000 a 3000 bal pa jou. Mwen konseye w, petèt ou gen dwa pa p wè imaj la, ban m mete imaj lan pou ou. Di si w ap fè pa egzanp 1000 euro pa jou, miltipliye pa 30, sa fè 30 000. Èske sa m di w lan? Sa fè 30 000 euro. Se deja bon, se deja pa mal, ok? E si toutfwa ou pa take pa egzanp, m pa konnen men, pa egzanp, m konnen gen nèg oubyen de mentò ke m konnen ki te konn ap fè 50 000 euro pa jou, an. Èske sa m di w lan? Miltipliye pa, ann di miltipliye pa, si l fè l pandan 20 jou pa egzanp. Sa fè l 1 milyon deja li menm. Èske sa m di w lan? Sa fè l deja 1 milyon menn. Donk si pa egzanp ou gen kont, ou gen montan sa k ap antre sou PayPal, PayPal riske bloke, m te ka di, kont ou. Donk pou evite ke w gen jan de pwoblèm sa yo, ou mete ke volim mansyèl, sa vle di nonb de kòb ke w ka resevwa nan kont PayPal ou, ebyen li pase pa egzanp de 500 a 1 milyon. Èske sa m di w lan? Donk lè sa w p ap gen pwoblèm. Pourcentage de revenus annuels provenant de la vente en ligne. Nou menm nou mete antre 75 e 100 pou san. Vu ke kont PayPal lan li pral lye a boutik ou, sa vle di ou pral fè apeprè 75 pou san de kòb sa a 100 pou san kòb sa ap sòti nan boutik lan. Enpòtan pou mete sa. Paske si w mete montan sa la, e ke ou mete pa egzanp, m se pa mwen, 25 e 50 pou san, sof ke w ap resevwa yon big montan konsa e ou pa gen lòt aktivite k ap voye lajan sou kont PayPal, pou ke PayPal fè balans lan, èske w sa m di w lan? Paske si se sèl boutik lan w genyen, donk se yon sèl aktivite w genyen k ap antre sou kont PayPal lan. Si w di ke, ben, montan sa se sèlman 25 pou san ladan l k ap vini sou kont PayPal, sof ke PayPal wè plis k ap vini. Èske w sa m di w lan? Donk fòk ou mete l yon ti jan pi wo pou fè an sòt ke PayPal pa gen okenn kesyon pou l poze w. Vwala enfòmasyon sipè, sipè enpòtant les gens pou nou kenbe nan tèt nou, fè sa. Sa se youn ankò rezon ki fè PayPal ap pede bloke kont moun. Moun yo pa konn poukisa PayPal ap bloke kont yo. Mwen se yon mentò mwen ki ok wè sa m di w lan ki te fè yon videyo ki moutre nou sa. Paske yo menm yo gen kont yo, kont yo te bloke deja wè sa m di w lan, avèk PayPal, yo ekri PayPal paske youn nan bagay ki gen lè PayPal bloke kont ou, PayPal i s'en bat les couilles. Sa vle di i s'en fout nèt konplètman ke w gen 300 mil, gen moun, mwen konseye nou al gad sou YouTube, kont PayPal bloke. Nou pral wè moun ki gen de kont PayPal ki bloke avèk 300 mil, 400 mil, 20 mil, 30 mil. Yo I don't care, man. Yo I don't care. Sa m di w lan? Yo bloke kòb la, yo bloke. Yo s'en fout, men konplètman ke w bezwen lajan, ke w pa bezwen lajan, yo just bloke kont ou. Wè sa m di w la, tout kòb lan sou li. Donk pou nou evite bagay sa, fè sa, jan m di nou an, paske mentò sa m te gen an, li te gen kont li bloke osi, e sa se alepòk ke mwen menm, mwen te fèt ap antre nan e-commerce, sa m di nou an, e ke li eksplike ke ba moun kay PayPal eksplike li, men ki opsyon pou mete an plas pou fè an sòt ke nou pa bloke kont ou, lè nou wè gen gwo montan k ap antre sou kont lan, ok? Donk vwala, se tout sa m te gen pou nou nan videyo a, nou fè anrejistre mezanmi, silvouplè, bon, mwayen de tranzaksyon, nou di n ap pran antre 249 e 1000, 249 e 499, nou fè anrejistre, e ke ou anrejistre opsyon sa, Nòmalman, nous n'avons pas pu traiter votre demande. Vérifiez votre saisie. Là, je vais mettre Shopify, ok. On va mettre Shopify. Alò, pou nou menm, pa egzanp, k ap viv Ozetazini ki gen aksè a mache eBay lan, paske ou gen dwa vann sou mache eBay lan, pa bliye mete eBay osi, ok? Sou bagay nou an, ok? Pa egzanp la, nòmalman, boum, c'est enregistré, tu fais terminer, et voilà, ok? Donk, se sipè enpòtan ke nou pote atansyon a sa, les gens. Mwen di nou a trè vit nan lòt videyo. Ale, tcha tcha, guys. Epi bon travay, hein, sou boutik nou an.